Cheri, lè m avè w, m pa santi m ka separe avè w. Cheri, m bouke. M avè w pou ret. Wi cheri, ye papa m. M pa santi m ka separe avè w. Cheri, m bouke. M avè w pou ret. Stop. Wi cheri, ye papa m. Ah bon? Bye cheri. Cheri, rete la, pa pran chanm nan, cheri. Bon, se la frè m nan. Oh, pè Janba, kòman w ye la? Ah, m anfòm wi. Yo, w ap fè yon mache? Ah, ou konnen jenn gason, granmoun bay chita. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ap fè mache, ou konnen. Ou poze? N ap pale yon lòt fwa. Ebyen, pridan wi. Non, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa aji, pa aji. Mesye. Cheri, kè m bat fò wi. Nou mwen ki konnen cheri. Si papa m wè m la, papa m pa konnen m sòti. La, cheri. Papa m pa konnen m sòti, si l wè m pran cho wi. Mwen p ap ka rete plis, ou prale. Non, m prale cheri. Men sa w ap fè, w ap pase pa anlè. Wi, m ap pase pa anlè pou m rive avan. Enben sanble pa lakay ou l prale, pa lakay ou l prale. Lakay la l prale, baby. Li pa konn al lòt kote ankò. Epi m di, m pa kwè. Paske men l di konsa se kote yon moun ap rive la. Bon, m pa konnen tou. Se pa rele m ta rele ti jenn gason an non. Men, ou wè nèg la kanpe anba raje, nèg la mare tèt a li tankou se moun ki gen tèt fè mal. Men, se stil jenn gason sa yo menm ki vle pou antre lakay mwen an, pou pitit fi m damou cheri m nan. E pa mwen menm pè Janba. Sa e sou fyèl mwen ap pase. Mwen m pa nan pale avèk ti malere pye blanch sa yo non mwen menm. Sa w fè? Ou mèt ale? Wi, mwen pase la. Ok, kòman mwen pral fè jwenn ou ankò la? Paske lotrejou, m te vrèman enpasyan. Wi, baby. Baby, w ap jwenn mwen. W ap jwenn mwen. M ap jwenn ou? M ale. Talè, mèsi. Ou prale? Wi, cheri. M ale, cheri. Se te yon sipèb moman. Dakò, baby. Bye. Wow. Bèl ti grenn fanm wi, papa. Mwen menm zanmi m pa ka konprann li. Antouka. Mama, kòman w ye? Mwen byen. W ap soti? Ah, m ap fè yon rive lekòl la la. Enben, ok. Dènye leson wi. Mwen fin bo isi a. Ou prèske pase tout tan w deyò e sesi, ou pa janm fè anyen nan kay sa menn, chak lè w vini se liv, si se pa liv. Èske kay sa e kay manman papa w li ye menm? Oh, zanmi m pa konprann, kòman w ap pale avè m la? Èske ou pa, èske ou janm wè Simo janm vin la li fè travay la? Ou janm wè sa? Ou konn poukisa l vini deja? Non, li pa gen dwa sa. Depi w la fòk ou ka ede nou tou. Se pa nou sèlman k ap, se pa nou sèlman k ap viv nan kay la, li la avè nou. Poukisa? Eksplike m, ban m yon eksplikasyon menn. Yo, bro, ban m di w menn, ou pa nan reyalite a gen bagay ou p ap janm konprann menn. Nan ki reyalite pou ale? Di m nan ki reyalite pou ale avan. M al lekòl, m fè jounen lekòl menn. Vini m vini an. Peu importe ou te fè jounen lekòl, sa sa gade m, sa pa gade m, ou pa ka di m ou fè jounen lekòl pou depi w la fòk ou ka ede nou nou menm. Paske si w la, ou oblije ba nou sèvis ou tou. Paske kay sa pa kay manman w a papa w. Non, m pa gen de bagay m ap fè alafwa menn. M pa gen de bagay m ap fè alafwa. Pa gen kesyon de diskisyon k ap mennen w kote. Misye pa gen dwa ap pede sòti antre san l pa janm manyen yon bagay nan kay la pou di nou ta felisite l. Èske w chita nan kay la jou fè konbyen l pa manyen? M chita, dèfwa m konn antre la m pa janm wè Simo. Ou pa nan reyalite a. Non, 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 pa gen kesyon de reyalite ankò. Pa gen kesyon de reyalite ankò menn. Pa gen kesyon de reyalite ankò. Sa ke w pa konprann nan, se paske nan nivo ke m ye a ou pa nan nivo a. E, non, nan ki nivo m pa nan nivo a? Avantaj m genyen manman m lòt bò. Depi lè w vini an, se abiye, al lekòl, vini, pa janm regle anyen nan kay la. Li pa fè sa. Men zo, lavi mande menn fò w fè sakrifis menn. Pou w rive, se sakrifis pou w fè nan lavi. E nou menm k ap ede w, e nou menm k ap ede w la. E nou menm k ap ede w la. Kòman w ap itilize nou menm? M pa ka chita konsa pou m tann yo ede m tou mwen menm. Èske w pa wè Simo ap mal viv nan kay la avè nou la? Simo pa gen dwa ap antre sòti, pa janm manyen yon bagay nan kay la. Simo pa gen dwa sa. E pa vre, ou pa gen dwa sa. Tchoukeke! Kote w chèch ban mwen pitan mwen? E de maten nan lari a la, kò m rèd la. Woy. Senti a. Woy, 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 pitan mwen. Fè rapid pitan mwen. Woy, woy. E la mwen. E. M deplase. E, e, kote Dayou pitan mwen? Dayou soti, pè Janba. Oh, kòman Dayou fè soti? Non, li soti. Kisa m te di w anvan m soti nan lakou sa la? Ou te di m pa kite l soti. Konbyen granmoun lakou sa genyen? Ou menm sèlman wi, pè Janba. E pa mwen sèlman genyen, gen ou, manman Dayou tout granmoun nou ye. Non, l ap Ni ou ni Dayou se de granmoun, nou konn mwen kilè m anba. M pa granmoun non. Kisa m te di w anvan, kilè se sanzave k ranje ak ou nan lari a la, ki fò w voye pitan m nan bay. Non, e pa li, e pa vre. E pa vre. Ou wè la m ap tann, lè la m ap chita pou m tann Dayou kòman l ap antre sou mwen nan kay sa la. Men l ap vin talè. Wè, m pral trase yon egzanp sou nou la, jodi a la. Non, se wè wè ap viv, gen bagay ou pa konnen, e wè wè ap viv. E pa kesyon de wè wè m ap viv. M pa ka viv menm jan avè w. Mwen menm gen papa m, papa m voye m isi, se pou sa, e sa l voye m vin fè. Li pa voye m vin fè plizyè djòb isi. Ou pa vin fè plizyè djòb, men si w la ou ka ede nou. Si w la ou ka ede nou, fòk ou ede nou nou menm. Kote granmoun nan ye, kote granmoun nan ye, kote sa mwen menm fòk m ka ba l yon bon rezilta. Non, non, ou pa gen dwa di m sa. Kòman kote, non, ou pa gen dwa di m sa. Lè m pa pase, kisa m pral di l lè m pa pase mwen menm? Papa Sola pa itil mwen anyen menn. Papa Sola pa itil, kisa l pral di m, kisa l pral di m? Se sa w toujou di menn. Se sa w toujou di menn. Depi w la, bon, chak lè w vin la, dlo a konn fin, ou bwè nan dlo a. Ou itilize douch la, ou pa janm fè anyen nan kay la. Li pa, Papa So, kisa w pral di m la ankò? Se sa w toujou di paske se pa la m ap rete fè tout tan mwen menm. Yo, what the fuck de sa w ap di m nan menn? Sa w ap vin di m la? Bon, gen bagay ou p ap konprann, manman w p ap aji jan w ap aji a. Kòman m pa gen dwa, ou pa gen dwa. M ap mande manman w pou m pale manman w pou ou menn. Manman w pa aji jan w ap aji a. Paske lè sitiyasyon pa t bon, se papa m ki te konn ede manman w. Ou dwe ede nou nan kay la, e sa m di w dwe ede nou. Epi pa manyen anyen m nan kay la brother. Pa manyen anyen m nan kay la, m pa bezwen manyen. Depi m wè w pa ka m ap manze avè w. Se pou se bagay m pa fout ou li la, se paske papa w se frè manman m li ye. Ebyen, bon, pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm avè w menn. Pa gen pwoblèm, paske w pa konprann anyen nan anyen. Kouz, m ap soti tande. Men m panse w te gentan sòti deja wi menm. Ya, m pa konn ki bo menn. M pa konn ki bo. Ou fè likè w menn, ou pa itil menn. M pa konn ki bo menn. M pa konn ki bo fòdè menn. Bon, m pa konn ki bo menn. Ou p ap janm konprann sa m ap di w yo. Dat m la mesye pa janm wè yon fanm pase la menm non. Mesye andeyò yon lòt bagay andeyò a ye mesye. Lè sa li menm. Zanmi. Kè sa bay la menm? Mwen pas sa pase la. Ah, apre tenten w fin fè lòt jou a, ou te vle m pou m te ba w lamen la? Ah monchè. Kòman w fè fake konsa menm? Tonton m te la monchè. Tonton m te la. Tonton m te la vre menn. M pa konprann pawòl sa non mwen. Bon m rive, bon w t ap jere m monchè. M rive, tonton m la m pa ka di yon mèd. Sa k pase? Ap fè m fè yon pakèt tan kanpe menn. Sa k pase menn? Tonton m la. Lè m parèt la, m wè manzè chita, m ap fè l sin. Manzè pa wè sin nan. Dyalòg w ap ban m frè. M wè lè manzè vre menn. Ou poko janm wè l? Anojou pa janm wè l? Ou twò fake menn. Si w pa janm wè l anojou. E pa premye fwa w fè m bagay sa non menn. Ah monchè, bon w ap jere m, pa gen sa m kòb la non. Bon kòb. Ou pa t wè manzè? Bon kòb. Si w pa t wè l? Jere m non, jere m non. Sa bon sa w ye menn? Ban m sa w genyen. Men l ap mande m ankò wi. Li fin pase tchwè sou mwen epi l ap mande m. M wè lè manzè menm, m fè manzè sin. Tonton m la, m pa ka rele manzè byen fò. M fè l sin, li pa wè sin. Antouka mèsi frè. Mèsi. Sa w fè m, ban m kòb la non. E mwen ki pèdi rezon men m te ba w rele moun pou mwen. Lè w ret kay moun menn. Si se kay manman m a papa m te ye menn, sitiyasyon pa t ap konsa pou mwen menn. Kounye a la ap wè kòman yon nèg ap derespekte m menn, etanke menn, m ap bat menn pou m gen yon bòn edikasyon e pou sa pa m voye m lave l menn, pou yon nèg ap di m tout bagay sa yo menn. Paske m lakay manman misye ki fè misye ka reyaji avè m konsa menn. Fò m rele lepè a pou m di lepè a m ap oblije pa fin fè ane lekòl la, m ap tounen vin jwenn li menn. M ap rele papa m pou m di sa. M p ap fin fè ane a menn. Paske se derespektan sa ye menn. Sa fè m mal anpil. Jodi a la. M pa nan rans. M konn sa. M pa nan de sa lòt sa tande. Wi m konnen. Fè m ba w la. Wi m ale. Jodi a la Dayou. Si te pa sik la pran misye tansyon an. Mwen fini Dayou, mwen fini. Kòm se ou banm dòmi anndan an, pou m konnen, pou m konnen lè m t ap soti la, kisa m te di? Bon, kite m silans, fè tansyon m pa ka moute 15 pa 20 la. Ey, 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 ey! Dayou, lè m t ap soti la, kisa m te di w? Papa m pa t al lwen non, lakay yon zanmi m mwen t ale wi. Lakay yon zanmi w t ale? Kisa m te di w lè m t ap soti a menm? E pa sa m mande w non. Lakay yon zanmi m t ale papa. Lakay yon zanmi, ki kote zanmi sa ye? Li pa rete lwen non papa. Pase nou menm lè nou di nan kay yon zanmi epi nou gentan rive kote nou pa t dwe rive. Lopital pou m al ak w, non, kite m silans menm. Kote Tchoukeke? Tchoukeke wi. Èske ou pa wè manzè? Ou pa jwenn li menm? Ou menm ki te voye l mwen. Si w pa jwenn li menm, ou wè byen non. Ou te wè l? M pa jwenn li. Si w te wè l? Ou te voye l mwen? Wi, bon, m fè l sin nan, l ap wè kanmenm. Fè l sin. Si w pa t wè l, ann pale. Monchè, kouwè sa w pral eseye di m lan la, sa w pral eseye fè m konprann nan la, l pa sa. M te fè l sin nan. Menm si, ok, m te wè l, m te wè l. Ou menm ki te fè l vin jwenn mwen. Si w te wè l, monchè, mwen te fè l vin jwenn ou, bon, m te fè l sin. Ban m kòb la non, men. Ban l kòb. Monchè, lanmèd tande men. Ou pa serye, monchè. On moun ou fè m rele pou ou, m rele moun nan pou ou, ou pa jere m. Ou pa serye. Ok, antouka, respè frè. N ap pale tande. M pa pran nan men w monchè. Ah, ok. Ban m kòb la. On fòkè misye ye. Malgre sa, m bay misye moto vre. Bèl kouzin sa m gen, m lage l nan men misye, li la jwenn. Men mwen, men ba. Sa m te di w anvan m te kite Da pou sa m te di w? Pè Jan bagay pa sou kont mwen non, mwen m pa t asepte Da soti non. Sou kont kiyès m te kite nan lakou a? Ki moun m te gen nan lakou a? Mwen m ki te nan lakou a. A mwen menm menm ki nan lakou a, ki moun m bay voye je? Mwen ou te bay voye je. Non e pa ou menm. Jan w ap pale la la, se pa ou menm. Dana pa soti sou kont mwen, m pa konn bagay konsa. Sou kont kiyès soti? Li pa soti sou kont mwen, m pa konn. Enben se devwa m pa t fè nan lakou a, m pa fè devwa tande. M bay fout ou deyò nan lakou sa tande. Papa pa bezwen mete m deyò. Se twalèz ou twalèz, w ap manje tout manje k genyen, tout rès manje k genyen, ou twalèz, m ap fout ou deyò. Non, pa mete l deyò papa. Ey demwazèl, kite m tande. Ou menm nan tou, ou pa moute m zanmi sa. Mòd zanmi sa ou pa moute m li. Pa manyen m souple. Pa mete l deyò papa, pa mete l deyò. Sonje al chache kote valiz sa w la ye, ay pran, fout ou deyò nan lakou m nan. Tanpri, tanpri leve. Ou menm Devan, pran devan m dèyè, pran devan m dèyè pou al moutre m zanmi sa. Ay pran koko djakòl anndan, flan, flan, flanke w deyò pou mwen. Ay papa! Jenn gason, vin, mache devan. Mache devan. Mache. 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 Antre, antre andedan kay la, pran, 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 pran koko djakò fout ou deyò la. Kèt mesye. Se depi kounya pou m ta sèk sèk nan lakou isi a. Bon degaje w, si w konnen w pa t gen kote pou w t ale. Ou ta fè travay mwen yo. Soti andidan, anba lakou m nan. Ou vle m fè 911 pou ou? Ou vle m fè 911 pou ou? Ale! Mesye! Se fanmi! Se fanmi! Ou pa menm la, tonton ap rele fò konsa menm la. Nan simen ti bèl diri a avè m. Nan simen ti bèl diri a. Tonton kè m pa kontan, tonton m pa ka pati, kè m pa kontan. Tè a gen pou kite pare. Ti bonòm, ti bonòm pare tè a pou nou wi. Se sèl bèl diri a m pral voye nan tè a wi. Apa tonton ti bonòm pare tè a. E ti bonòm ou te peye wi, w ap fè ti bonòm vin pran bèl diri a pou l al simen avè w. Jodi a kè m pa kontan tonton m p ap pran lari a. Se ou menm ki la. Ou pa soti pou fè anyen anndan kay la. Ou pa soti pou fè anyen. Mwen se sèl ba w manje anndan sèl manje ou pwòp. Anben tonton, si w di m pa sanse pou m fè anyen tonton, ou ensanse. Ou ensanse tonton. M ensanse? Wi. M ensanse. Valè bagay m fè pou ou, si e pa mwen la, tè anba l pa t ap fè rekòt. Tè ki anwo do ankò pa t ap fè rekòt. Tè bò kay ti bò djòl pa t ap fè rekòt. Si se pa mwen menm. Lè fè la fè blag, blag, blag. Ou annik, lè tè sa yo fin fè rekòt, ou kou pral bat di a, ou leve bouyi avè m. Ou leve bouyi avè m. Se fanmi leve la fè blag ban yo. Tonton kè m pa kontan jodi a, m p ap pati. Kè m pa kontan. Kè w pa kontan papa. Ebyen se ou menm ki granmoun isi a? E mwen ou soti ou bat mwen isi a? Se ou granmoun nan? Tonton e pa bat non tonton. Men fò w konprann lè yon moun di w kè l pa kontan tonton. Ou pa konn, kè w pa konn kontan tou? Èske w konn? Kè w pa kontan kisa? Kisa w genyen? Kisa w genyen sou kont ou? A kisa w ap panse? Depi avan yè la m di w konsa, m annik leve soti m leve nan dòmi, m wè devan m dwat. Bagay sa m ap fè w koupe, m ap fè w koupe m ni sèk tande. M ap fè w koupe m ni sèk. Kounya tonton se panse m ap panse la pou m wè kòman m ka fè pou m jwenn yon fi la m bay devan m rete. Sa w di m la se fanmi? Oh, fò m bay devan m rete a yon fi tonton. Chak lè m leve, chak lè m leve, m mèt leve nan mitan nwit pou m jwenn devan m dwat. Gade, wè, se M leve maten, tout nan boule m se fanmi, wè. Fè bagay pou m pa fout fiziye ti yo anndan kay la. Fè kisa tonton? M pa fout fiziye yo anndan kay la. Anben tonton, madan se radòt mouri tonton. E madan se radòt ki mouri wi. Sa madan se radòt genyen? Oh, enben tonton, w ap fiziye m tonton, anvan w tchwe m nan. Fò m di madan se radòt, se ou k manje tout ze l yo wi. Sa w di m la se pa, pran mwen menm se mwen. Si kote sa tonbe nan zòrèy madan se radòt, tonnè boule m. Se mwen, w ap wè, m ap fin avè w. Tonton, tonnè deja boule w tonton, pase mwen menm m toujou di w sa. Lè w ap ban m manje kalalou yo, m di w pa ban m manje twòp kalalou. W wè sa k pase? Pase lestomak mwen vin glise tonton. Kon se sa, fouye tou, fouye tou. Kounya la, fout li anba tè. Antouka, m pa gen garanti m ta fouye tou, tonton. E ou k ap tchwe m wi, e si w ap tchwe m. Antoulèka, zanmi m nan, m devan. M devan epi fè mòde m nan. Tonton, ale non, tonton. M fè m pa kontan. Depi w fè m pa kontan, tonton, m p ap la vre non. Pa gen pwoblèm. Se ou granmoun isi a. Se ou granmoun. Sa pou tonton m la avè w la. Ou pa janm fè anyen pou li. Ou pa janm fè anyen. Ou pa janm fè anyen non. Tè anba mwen sa l pou kont mwen. Tè anba kay ti bòdjo ankò mwen menm. Tè pi ba jaden seradòt la ankò mwen. Bon, depi tonton m ap ban m presyon la. Kounya m rive kay madan seradòt la, m al di madan seradòt, yon moun pa ka fè w konfyans. E sa wi. Wè si l te manje ze a, l te ban m youn ladann. M pa t ap di sa non, m t ap kenbe kè. Lè m wè madan seradòt koze a ta anvi soti, m t ap bouche dyòl mwen. Li pa, li manje ze a e lè m al gade, se yon grangou k pran m wi. M al, ban, te gen yon rès ze anndan, m al gade si li pa pran l. Eyy! Tonnè boule m tonton m p ap kite. Men bagay la! Men ni! Enhen, men ni. Te ka menm pa wè l. Kounya li pou moun li di konsa, se nich li chanje poul la. Men ni! Men ni! Kounya la mwen pou m pa pale? Enben mwen menm, mwen menm menm nan sa m ta ye la? Sa m ta fè la? Se nan madan se radòt la m ta ye. Kounya l ap ban m pre. Monchè! M pa nan sere pou tonton m paske si tonton m te bezwen m sere pou li, e pa konsa tonton m ta fè bagay la. Tonton m ta. Li manje premye ze a li pa ban mwen. M di m ap di madan se radòt bagay la. Olye l ta mare kè l, li ta bouyi lòt de a, l ta ban mwen l, li pa ban mwen l kounya li fin vale l. Epi lè l ap ba w presyon frè m, zèb pa leve. L ap mache fè senti l sou konn se kabrit yo bay move kout bwa. Manman Tonnè boule m ka madan se radòt li a. Bro, w ane lekòl tèt chaje wi pou mwen menn. Men ou konn bagay yo deja menn, ou konnen depi e lekòl e konsa bagay yo ye menn. Monchè pou m byen di w menn, kouzen m nan tèlman di m vye koze jodi a, m pa kwè m ap fin fè ane lekòl la non, m ap oblije tounen andeyò wi. Ti patnè m konn wè ki gen tit la. Yeah, kouzen m nan ki gen tit la, ti tèt cho a, ti tèt cho a, misye varye menn. Bagay tèt misye pa bon menn. Misye se bwè tout jounen, fè vi bòdèl menn. Anyen ki serye misye pa regle menn. Tèt chaje menn. M santi sa wi menn, misye depi misye ap mache, li toujou mache tèt li atè. M pa kwè m ap ka tann 3 mwa si m pa ka jwenn yon ka yon patnè m pou m ta ale, swa m ta desann pou yon nèg ki ta eseye konprann mwen, m desann lakay li pou m fè 3 mwa menn, m ap oblije pa ka fin tann 3 mwa m tounen andeyò menn. Tounen andeyò p ap bon pou ou menn. Sèke menn, ou konprann jan m di w la, tout sa yo di pou fè anndan, reziye w fè yo menn. Paske ou konnen depi ou pa lakay ou menn, se konsa bagay yo ye menn. Non, bon menm bagay, bon menm bagay. Ou pa fè travay tou, ou avèk yon bwa gita nan men w anndan kay moun yo te kleng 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 chak jou menn ah li pa bon tou fò fè travay tou menn. Ou pa konprann. Gad alè nan sot lekòl. Yonn vini m vini an fò m al nan kou bagay mizik. Ou konnen m renmen mizik. M pa ka inyore mizik la tou mwen menm. Ah mwen m pa ba w manti lè m rive la menm kouche dòmi manje anyen ankò ou konprann. Konsa bagay yo ye. Ah m panse w t ap di m yon bagay ki plis enpòtan wi menn. Pandansetan m mande w yon konsèy m ap pale avè w yon bagay ki fè w pale. Ou prèske Preske aji preske mantalman menm jan ak misye menn. Chak m al lakay ou se yon bwa gita, yon bwa gita epi moun yo gen travay pou yo fè anndan. Se pasyon m li ye menn, se pasyon m menn. Se pa sa tou non men depi yo voye w yon kote menn fò w jere sa tou menn. Bon sa se fòl fò. Kounya la lè lap banm presyon an, sa vle di mwen menm ma mache dèyèl pou ma jwenn li nan jaden an. Koman fout panse se fòl fò. Sa vle di e pa non e twò abitye m twò abitye a tonton m wi e pa chè e chak bagay li di m fè m toujou devan m toujou avou zòd. E sak fè l pran pòs se chèf li ye a. Bon mwen m pa fout baw manti mwen menm kamarad se radòt tèt dwat. Pa nan tenten mwen menm li fout mwen. Mwen e pa non e vye non fè yo bezwen ban mwen vye non. On moun ka di m fèzè men ou pa ka di m vòlè. Kèt men. Depi lotrejou m pa wè madanm mwen non. Kounya la, jan m ap swiv la lotrejou a sanble papa l pa t menm konn si l te pati. E mwen menm, m pa janm sispann panse a manzè non. Lotrejou m pase yon bèl moman menn, fò m ta rejwenn manzè ankò la. Paske m santi fò m ta pase tout tan m bò kote l. Shit, kote m ta jwenn yon nèg la menm? Ou konnen moun nan bezwen ti dlo dèfwa, moun nan bezwen ti bagay dèfwa menn, fò w ka rann li sèvis la tou menn. Ou konprann jan m di w la, pa lakay ou ye menn. Mwen pa kwè m kwè w ap antre lakay mwen la menn. M pa ka kenbe w tèlman anpil tou non menn. Fò w degaje w pou w ale menn. Anpil respè menn. Ok frè pa m. Alèz. Ou wè misye preske aji menm fason avèk misye menn. Misye nèg ki moral la yon lòt bagay wi menn. Imajine w menn ou al lekòl, ou pa ka reyaji menm jan a nèg ki pa t al lekòl la. Nèg la sèlman met nan tèt li paran n genyen l ka fè w nenpòt bagay akoz de paran n genyen an, se sa k rann yon pakèt timoun jounen jodi a lè paran yo vin mouri kite yo pa ka itil tèt yo anyen. Paske yo sousye de byen paran yo genyen, yo pa fè efò a pwòp tèt pa yo. Lavi. Ma chérie. Pa fè sa. Ma chérie. Pa fè m sa. Bon, nan ki kote moun pran la men a chéri, pa fè l sa. M ap fè chéri a.